Ok, alò, bonjou, bonswa. Sa depan de lè ke ou menm w ap gade videyo a. Jan ke ou konnen li deja, non pa mwen se Mister Lepan, entrepreneur, networker, cryptopreneur. Donk, e ke jodi an, nou p ap rete twòp e ke nou vin pale ou de yon opòtinite ki ap itil ou. Opòtinite sa, kòman ke li rele, jan ke w ap gade non gwoup lan la, li rele Billionaire Investor. E donk, se opòtinite pèp lan, nou kapab rele li konsa, opòtinite pèp lan. Donk, se yon opòtinite, pe enpòt ou gen anpil kòb, pe enpòt ou pa gen anpil kòb, tou senpleman, ou kapab patisipe ansanm avèk nou nan opòtinite sa. Alò, jodi an, nou pral pale ou de opòtinite sa byen rapid e ke ki p ap pran tan, kote ke ou menm, si ke ou vle fè pati, donk ou kapab ekri mwen sou nimewo sa, ok, ki se 46 16 27 35. Ok, an nou kòmanse, e ke jan ke ou konn abitye gade videyo mwen deja, e jan ke ou konnen mwen se youn nan Ayisyen, e ke ki nan Tiris, e ki t ap pwone Tiris depi dèzane, donk depi novanm 2019, kote ke nou fè anpil Ayisyen patou dan lemond rejwenn Tiris, e nou kapab di tou, donk nou se premye moun, alò, ki nan Tiris, e sesi nou direktè e direktè rejyonal. Donk mentnan nou kite avanti sa mache pou kont li. Mentnan nou kreye yon lòt bagay kote ke nou kapab pèmèt jenès ayisyèn nan li menm li pwofite de envestisman sa yo e ke pou yo fè money. Donk, jan ke w ap gade la, w ap wè non an ki se Billionaire Investor, w ap wè gwoup lan gen 127 moun. Epi w ap wè nan deskripsyon an nou mete double envestisman ou a chak pwojè. Patisipe nan pwojè gwoup lan ak minimòm 50 dola e benefisye doub lan nan fen pwojè an. Donk gwoup lan se Crypto, Web 3 epi j'aime. Future is now. Subscribe now. Ok. Nan chanèl mwen an ki se Mister Lepan. Donk depi ke w ap gade videyo sa, klike pou abone epi pou toujou resevwa videyo mwen yo. Ok, donk gwoup sa, e ke jan w ap gade l la, se gwoup kote ke nou pataje enfòmasyon e nou pataje tout kòman rele yo. Sa vle di nou pataje tout lòt enfòmasyon. Donk la w ap wè ke sa se chanèl mwen an ki atenn 6603 moun. Alò mèsi a ou menm si ke ou te deja abone. E mèsi a ou menm tou ki pral apèn abone sou chanèl mwen an. Ok, si w ap gade imaj sa, sa se yon imaj retrè ke li ye, ki se 5535 goud, ok, ke yon moun fè retrè. Non moun nan se Erly Lindor, retrè sa fèt yè a midi 27, ok. Non moun sa sou telefòn mwen, li rele Youyou Girl. Ok. Ou kapab gade ankò, w ap wè retrè sa ki fèt an USDT, donk se li menm nou konvèti an goud pou moun nan. Donk moun sa li touche 2 fwa deja. Ok. Moun sa li touche 2 fwa deja. Donk li te touche yè e anplis li te touche deja. Kote ke li te touche premye kòb li, apre sa li vin touche doub kòb lan. Ok. Alò, Billionaire Investor, kisa ke li ye? Se yon gwoup jèn ki deside mete ansanm pou kreye Billionaire Investor. Ladan gen Mister Lepan, gen Peterson ki se direktè, ok, gen James Lee ki se dezyèm direktè, epi gen Mesye James ankò ki se konseye ansanm avèk Mircea ki se konseye gwoup lan. Donk gwoup lan li gen, m kapab di 5 administratè, donk ki se Peter ki se konseye, Mitya, e Peter ki se direktè, Mitya ki se konseye, James se direktè, epi konseye osi pou Bigard, epi CEO ki se Black Panther, epi Crypto James ki se konseye gwoup lan tou. Gwoup lan gen 127 patisipan, donk majorite moun yo deja patisipe e yo anndan pwojè an. Lòt moun ki poko patisipe yo, se moun ki te rive an reta anndan pwojè an. Alò, pwojè an, kòman ke nou menm nou fè gwoup lan? Nou fè gwoup lan sou pwojè. Nou mete yon kantite kòb disponib e nou menm nou trade li gras ansanm avèk yon platfòm ki rele KuCoin. Ok, gras ansanm avèk platfòm sa ki rele KuCoin e ki pèmèt ke nou menm nou trade kòb sa e nou fè pwofi toutan. Gras ansanm avèk yon sekrè ke nou genyen e nou fè pwofi toutan toutan. Ok, anndan. gwoup sa. Sa li menm ki pèmèt ke nou menm, lòske nou ap evolye antre nou, antanke Ayisyen, ok, nou kontinye ap ranmase pwofi sou entènèt lan, ok, w ap gade pou wè. Sa se, m pa ka moutre w kote ke nou trade lan, piske se yon sekrè, jan ke m di w li an. Donk sa se entèfas platfòm nan. Byen. Donk, nan Millionaire Investor, kisa ke li pèmèt ou fè? Li pèmèt ou fè, si ke ou gen 50 dola oubyen 6500 goud a lè aktyèl, ou kapab antre nan pwojè an. Donk, pwojè an, nou te deja mete pou nou te ranmase yon afè de 5000 dola. Donk, nou deja kont. Ok, m pral moutre ou. Nou deja kont kote ke nou te deja ranmase 5000 dola, ok, pou nou kapab lanse pwojè an, ok. Donk, imedyatman ke pwojè an li menm li lanse, ok, imedyatman li menm ke pwojè an li lanse, e ke kòb sa li pral travay, ok, kòb sa li pral travay, li pral fè e ke kòb pou tout moun anndan ekip lan, ok, chak moun anndan ekip lan ki te envesti ap kapab jwenn doub kòb li an san okenn pwoblèm. Donk, si ke ou menm ou te mete 50 dola anndan pwojè an, donk ou menm w ap resevwa yon afè de 50 dola benefis. Alò, si ke ou te mete 50 dola, lè ke w ap touche, lè kòb pwojè an kòmanse ap fè kòb, donk w ap touche 50 dola plis 50 dola ou te bay la. Sa vle di 100% de sa ke ou menm ou envesti an. Mentnan, lè ke ou menm ou fin envesti konsa, donk ou gen pou rete nan gwoup lan e ke pou tann e ke pou kapab jwenn kòb ou an san pwoblèm. Donk, plizyè moun deja jwenn kòb yo deja, e se si nou avanse chak jou, chak jou nou travay. Donk, ou pral wè prèv kote ke nou bay e de seri de prèv chak jou. Donk, sa se enfòmasyon ke nou pataje sou gwoup lan. Donk, de seri de nouvèl pou anonse moun yo, pou toujou mete moun yo okouran de travay ke nou menm nou ap fè anndan gwoup lan. Sa se prèv yè ki se semèn 3, yè te jedi. Donk, yè nou antre 136 dola, ok? 14 avèk yon pousantaj de 18%, 18,99%. Donk, nou t ap trade ansanm avèk yon balans ki se 2500 dola, ok? Donk, an total, nou fè 18,99%. W ap gade pou wè, semèn pase an, ok, semèn pase an, ou kapab gade rezilta semèn pase an, rezilta semèn pase an, li la. Ok, sa se pou rezilta semèn pase an. Nan rezilta semèn pase an, ou ka gade ansanm avèk mwen e ke pou wè e ke pwofi ke nou fè. Lendi, ki te semèn 2, sa vle di dezyèm semèn mwa d'oktòb lan, nou te fè 150 dola. Madi, 65, mèkredi, 183, jedi, 115, vandredi, 136. Donk, nou te fè yon total de 651 dola. Donk, semèn pase an. Donk, semèn sa, nou rekòmanse ankò e nou ap mache. Donk, nou fè plizyè retrè nan gwoup lan. Vwala, w ap gade retrè 60 dola e ke nou peye an dola USDT. Si ke ou envesti an USDT oubyen gwoup lan kapab deside ba ou li an USDT. Nou peye tou an goud, kote ke ou menm ou kapab resevwa goud ou. Ok, san okenn pwoblèm. Sa se semèn 3 ki kòmanse. Donk nou deja nan vandredi. Donk jodi an, pwofi ke nou fè, nou ap pataje li nan gwoup lan e ke pou nou kapab montre chak moun. Ok, Billionaire Investor li menm, li jis la pou li double lajan ou pou ou lòske ou fè pati de pwojè ou. Donk nou swete monte gwoup lan a plis moun. Donk ou menm ki wè videyo sa, ki renmen opòtinite sa, ki vle patisipe. Donk pou fè depozit ou, se nan QR code MonCash Billionaire Investor, kote ke w ap kapab fè depozit ou san pwoblèm. Ok, epi lòske w ap touche, w ap touche pa MonCash tou. Donk ou kapab fè depozit ou pa Natcash e ke ou touche pa Natcash tou. Ok, donk se tout sa de Billionaire Investor, pa plis, ou p ap jwenn nou sou web lan, w ap tou senpleman jwenn nou sou WhatsApp, kote ke nou reyini an fanmi, nou pale toutan, nou gen Yon konstitisyon ki pou tout moun nèt an jeneral, donk tout moun gen aksè pale, bay blag, jan ke ou vle, ok, ou kapab detann ou anndan gwoup lan. Sa se règ nou yo, ok, w ap wè, depi ke ou antre nan gwoup lan, w ap peye 10 dola pou abònman gwoup lan, depi ou kite gwoup lan pou re-rantre, w ap repeye 10 dola tou, depi ou pa respekte chak moun ki nan gwoup lan, soti pi piti rive pi gran, y ap mete w deyò. Ok, pa envite yon moun ki pa zanmi w, sa se si toutfwa ou ta gen anvi mete moun. Donk, kòm nou menm nou fè pati de moun ki sou chanèl mwen yo, donk mwen deside pou mwen pataje bèl opòtinite sa ansanm avèk nou. Donk, gen yon bagay ke mwen kapab montre nou sou koze prèv yo, m panse ke m montre nou li deja. Ok, donk prèv yo, se la ke yo ye. Kote ke yon gwoup de moun deja touche, se pa yon grenn ni de twa moun, men se pito yon gwoup de moun. Nou te deja peye yon afè de 64 moun deja. Ok, si ke w ap gade la, tout sa ke ou wè ki make retrè yo, se retrè. Ok, se retrè ke nou fè pou moun nan gwoup la. Vwala, retrè, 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 retrè. Ok, sa se yon gwo retrè, 339 dola, retrè, ok. Donk, w ap kontinye gade pou wè retrè. Donk, tout sa yo se retrè ke nou fè nan gwoup lan e ke se kote ke nou pataje enfòmasyon. Avantaj ki genyen nan gwoup lan, lòske ou antre, ou fin peye 10 dola ou an pou abònman gwoup lan, donk ou ekri nou sou Telegram, ou resevwa yon fòmasyon sou trading, kote ke ou menm ou kapab fòme tèt ou an trading, ou kapab bay tèt ou yon chans e ke pou fòme tèt ou anndan gwoup lan. Donk, sa se patisipan DG, ok, Billionaire Investisseur, ou kapab wè mayo nou kòrèkteman. Donk, nou se yon ansanm de jèn ki kreye yon envestisman e ke kote ke pou jèn patisipe san okenn pwoblèm. Ok, donk se tout sa, pa gen plis e ke vwala, 64 pèman, donk sa se mwa pase, donk nou rekòmanse kòrèkteman anndan. Donk ou menm ki vle fè pati, m panse ke li fasil e ke pou fè pati anndan biznis lan, se jis ekri mwen, w ap jwenn lyen gwoup lan nan deskripsyon, w ap klike, w ap antre e w ap fè pati pou vin make money ansanm avèk nou, pou vin fè anpil, anpil, anpil money ansanm avèk nou. Menm jan nou menm nan gwoup lan, nou ap brase antanke jèn, n ap double lajan nou, n ap fè efò pou nou ale pi lwen. Donk ou menm tou, ou kapab vini pou ale pi lwen. Ok? Mèsi paske ou te rete gade videyo an e m kontan ou resevwa opòtinite sa lakay ou. Donk n ap tann ou nan gwoup lan pou nou kapab brase money ansanm. Se te zanmi ou, Mister Lepan. A plis pou yon lòt videyo kote ke m ap pote plis opòtinite pou ou e m ap montre ou kòman ou kapab ale pi lwen anndan biznis an liy. Tchaw!